Paske l di, Eu honrarei M ap onore os que me honrarem. moun ki onore mwen. E você está honrando hoje ao Ou menm w ap Senhor. onore Bondye aswè a. Você largou tudo. Ou kite tout bagay lakay Você largou a sua família. Ou kite fanmi w. Você largou o seu descanso. Ou kite a pou ta repoze. Para vir honrar ao Senhor. Pou vin isi a pou adore Bondye. E Ele vai recompensar E Bondye li pral rekonpanse w. Saiba de uma coisa. Ou konnen yon bagay? Que nada é em vão. Pa gen anyen ki fèt an ven. A sua vinda hoje aqui. Vi w jodi a kounye a. Você. Ou menm. Amanhã. Demen. Vai vir você. Li pral ou menm. E vai trazer mais duas pessoas. E lavi w pral transfòme lòt lavi. Pral transfòme. Para que elas também. Pral fè. Pou lè ou pral wè sa Bondye fè. Possam sentir. E yo pral santi. Viver. Yo pral santi ke w ap viv kounye a. Receber. Y ap santi ke ou resevwa yon bagay. Tudo que está acontecendo com você. Tout sa, amèn, Bondye fè aswè a sou lavi w. Alelouya. Seja lá quem for. Amèn. Ou dwe rete fò. Pode ser talvez o seu vizinho. Li di menm vwazen ou dwe transfòme lavi l lè l wè sa Bondye fè nan lavi l. Que você nem fale mais com ele. Alelouya. Li di gen moun ki pa vle pale avè w jodi a pral anvi pale. Talvez seja um parente seu. Li di gen fanmi w ki pa vle pale avè w pral vle pale. Que você já não fala mais com ele. Amèn, alelouya. Mas amanhã. Men demen. Você vai trazê-los. Ou pral, amèn. E vai dizer para eles. Yo pral anvi pale avè w, ou pral di yo. Escute aqui, meu amigo. Tande, zanmi mwen. Escute aqui, meu parente. Tande, fanmi mwen. O que eu vivi ontem. Sa m wè, sa Bondye fè pou mwen an. Eu não quero só pra mim. M pa vle l pou mwen sèlman. Ah, eu não quero só pra mim. M pa vle l sèlman, menm si Eu quero que você também. M vle ou menm osi. Seja abençoado. Ou beni tou de benediksyon. Seja curado. Se te geri menm jan. No nome poderoso de Jesus. Esse nome tem poder. Non sa gen pouvwa.